Florence. E ou wè kot Florence ye wi. Florence pa krabè w cheri. Pa janm pèmèt ou pou vin rele m konsa ankò. Chen soumoun manje atè pa di mèsi. Pa janm pèmèt ou fè m bagay konsa ankò. W ap vin di konsa, o wi, nan 4000 dola w, o wi, yo te konn peye m. Mwen menm yo te konn peye nan 4000 dola w la. Mwen menm yo te konn peye a. Depi lè zen pete nan bagay lan, on kòb tonbe nan men w, ou pran kòb la, ou gentan kouri. W ap vin ofri m kòb la pou m koupe avè w. Si m te vle, m pa t on mechan. M pa on mechant. M pa on move moun. M ap toujou rete jan m ye a, pa gen moun k ap fè m chanje. M te ka kenbe w m piprita w. E pou te jwenn avèk medam Sendomeng yo, gade yo t ap pran w yo pase w nan paswa, yo pa kite anyen pou ou pou bay ni madanm ou ni pitit ou. Pa janm ranse ansanm avèk mwen ankò cheri. Menm zong menm ou p ap ka fè. Ou wè zong mwen? Menm zong menm ou pa ka peye pou fè. Pa janm pèmèt ou ranse ansanm avèk mwen ankò apre jodi. Ou pa janm konn wè konbyen kòb nèg mwen konn ap ban mwen? Hein? Ou pa janm wè sa? Ou pa janm wè konbyen kòb? Bon ou konn wè, li konn montre w yo wi, li montre w, ou pa konn wè konbyen l ap ban mwen? San m pa bezwen site non, ou pa konn wè? Nan figi w, nan boul je w lè w ap pale, w ap depale, ou pa menm ka di anyen menm lè w ap pale. Pale sa w konnen, pa pale sa w pa konnen paske w pa konnen m. Ou tande sa m di w? Pale a moun ou konnen w pa konnen m. Ou pa konn orijin mwen. Ou pa konn kiyès mwen ye. M se moun ki leve avèk ameriken. Sa vle di, m aji tankou blan. Se yon blan fanm mwen ye. Lè m ap aji, m aji tankou yon blan fanm. Lè m ap depanse, m depanse. M ap voye kòb, m voye kòb. Pa janm ranse ansanm avèk mwen ankò. Avèk tout ti 3000 dola, 2000 dola dèfwa yo ba ou a, w ap vin ranse, w ap vin di w te konn peye m ladan l. Mwen menm sa? Mwen menm sa? Ou genlè pa wè cheve nan tèt mwen.